Sa se dezyèm pati ke lè Senyè a t ap ban mwen revelasyon sou pratik peyi Dayiti. E l te fè lyen, li te konekte l avèk gen de aksyon ke nou menm nou fè. E sa fè l te ban mwen revelasyon sa, se yon epizòd ke m t ap swiv, m te wè yon manman ki te al kay yon ougan oubyen yon manbo, kèlkeswa sa l ye a, li te vann pitit li pou lajan. E Senyè a te di mwen sa yo se pratik ke anpil moun pratike, aksyon ke yo fè, e l te ban m mesaj sa a nan de premyè pati a, Senyè a te di m, di kòman ke li jije nasyon. Pou ki rezon ke l jije nasyon? E kòman, pou ki rezon l te jije Sodòm e Gomò, menm lè l ta pral jije Sodòm e Gomò, li te al di Abraram, pwofèt li, li te di, mwen tande kri nan zòrèy mwen, kri k ap sòti nan vil Sodòm e Gomò la, m vin desann pou m al wè èske se vrè. E Abraram li menm, sa l te fè, li te eseye entèsede avèk Granmèt la pou te di, si w te jwenn 40 moun, si w te jwenn 30 moun, si w te jwenn 20 moun ki jis, èske w ap detwi tout peyi a? Jiskaske a 10 moun. Senyè a te di, si m jwenn 10 moun ki jis, m ap sove peyi a. Men jan m te di a nan premyè pati a, Abraram te, kote l te abite a, l te kapab wè Sodòm e Gomò, li te kab wè dife k ap monte, lafimen k ap monte nan landemen. Senyè a pa t jwenn 10 moun ki jis. Ebyen, sa k te pòte atansyon m tou ak aksyon fanm nan te fè a, apre aksyon sa a, kòman l te oblije pike pi pwòp pitit li poutèt lajan. Dezyèm ti piti a, espri a te deside kenbe l an vi. Kenbe l an vi, men se li menm chèf lakou a, ke se manbo a, epi te gen yon lòt sèvitè ki te la ki fè, e li menm yo fè fè tout travay. Ti pitit la pa menm gen setan, m pa jan l piti, m pa menm kwè vrèman vre l gen sizan. Se li menm pou ki fè tout travay. Men gen youn nan sèvitè ki te kòmanse gen konpasyon pou ti piti a. Li kòmanse pale, l di, mezanmi, kòman pou yon timoun konsa, mezanmi? Kisa yo pral fè avèk ti pitit la? Nou konnen lè espri a vini, kou espri a deside, sa espri a deside, paske kounye a l pa pou manman ankò, se pou espri a, lè espri a deside sakrifye li, nou oblije fè l. Imajine w. Manbo a li menm te kanpe, lè l te vin wè mesye a kòmanse gen konpasyon pou mesye a, li te fache. Li te di, ou konnen se pa, e pa biznis nou. Si manman n pa t gen pitye pou li, poukisa mwen m gen pitye pou li? Yon fanm k ap di sa. Mesye a te reponn, li te di, ou pa gen pitit ou menm? Li di, pou ki rezon pou m gen konpasyon pou li? Manman n te vin bay li. Sa se, e pa pou nou, e pa biznis nou, li pa moun pou nou. Se pou lwa a, e pou espri a, pou lwa a l ye. E lwa a peye lajan l deja, achte l deja. L ap pale de ti pitit la kankou yon bèt. Li pran gwo bokit rad sal, li fè pitit la lave. Se pitit la pou ki netwaye anndan kote yo fè seremoni, tout bagay. Yon timoun tou piti. E lè espri a te wè mesye a, li menm te kòmanse gen konpasyon mesye a, li vini, li tòtire mesye a sur le point ke mesye a vomi san. Se lè sa a Senyè a di mwen, Nadège, moun sa yo lè yo soumèt tèt yo a espri sa yo, yo pa gen vwa ankò. Yo pa gen dwa pou yo fè anyen. Paske espri a, se espri a ki kontwole yo. Jan fanm nan di a, sa espri a di m fè pou li, fè timoun nan, se li menm pou m fè, se pa pa m li ye. Se espri a ki deside. Lakou sa, se pou espri a. Sa espri a mande fè a, se li menm pou ki fèt. M oblije di, Seyè, kòman yon moun deside rete anba dominasyon bagay konsa? Seyè a di m, dyab la se yon mantè. Dyab la se yon vòlè. Dyab la se yon asasen. Lè w wè l ap pran moun sa yo, l ap konvenk moun sa yo, l pa janm di yo kisa l pral fè. Depi yo fin pèmèt dyab la pran yo, se yo li menm ki mèt tèt yo, yo pa gen dwa sou tèt yo ankò. Menm si yo ta vle fè sa ki bon an, espri ap posede yo, ap fè sa ki mal la pa yo menm. Se konsa menm lè moun al wè moun sa yo, Y ap toujou di w gon moun k ap fè w, gon moun k ap sesi, gon, paske dyab la se yon mantè l ye. Bib la di li se papa manti. Li se yon asasen depi okòmansman. Ki vle di sa fè depi yon moun al wè moun sa yo, yo toujou eseye divize, paske li vini pou l divize, pou l detwi, pou l vòlè. Se aksyon l sa, se nati li. Alò, Senyè a di m pale avèk nou pou l fè nou konnen kòman l bay gras, li bay nasyon gras. Lè Bondye ta prale bay Abraram, li te bay Abraram, li te fè yon pwomès avèk Abraram, ki te pwofèt li. Li te di, peyi Kanaran sa a, m ap bay jenerasyon, m ap bay pitit pitit ou. Li di konsa, pou ki rezon? Pou ki rezon Abraram te anvi? Abraram pa t ko gen kote pou l rete. Abraram se vwayaje l ap vwayaje de vil an vil. Poutan, Granmèt la te di, vil sa a m ap ba ou l, m ap bay pitit pitit ou. Peyi Kanaran, se pitit ou e desandan w ki pral genyen l. Li di, pou ki rezon Senyè a pa t di l menm lè a l pral ba li l? Li di, se paske inikite, peche, mechanste moun sa yo poko rive nan bout pou m jije yo. Ki vle di, lè Senyè a ap jije yon nasyon, li konn deside pran peyi a l ba yon lòt moun li. Men Kanaran yo, men yo toujou la, ki vle di se te Amorit, se te yon gwoup moun ki rele Amorit ki te abite sou vil la. Li gentan pwomèt Abraram, desandan ou gen pou pran peyi sa a. Pou ki rezon l pa t ba li l menm lè? Paske li di konsa, tas peche moun sa yo pa t ko plen devan l. Li di Abraram, desandan l yo ap retounen nan katriyèm jenerasyon, nan 400 ane. Apre sa, y ap okipe vil sa a. Li bay Kanaran yo 400 ane gras. Senyè a, depi de 200 a 250, jan m di a nan premye video, nan premye mesaj la, li toujou vin vizite. Li toujou vin mande règleman de kont. E jiska 400, l ap bay gras. E se sa l te fè avèk Kanaran yo. 4 syèk. 4 syèk pou yo repanti devan Senyè a. Pou yo repanti aksyon yo, pou yo chanje, pou yo sispann fè peche, pou yo sispann fè sakrifis, pou yo sispann vòlè memwa timoun pou pitit pa yo, pou yo sispann voye kout poud, pou yo sispann fè moun tounen zonbi, pou yo sispann vann pitit yo, neve yo, pou yo sispann vèse san inosan. 400 ane. E sa se gras. Paske e pa tout peyi li bay 400 ane, li di. Li di de 200 a 250 ane li vizite peyi. E l deja ap mande Ayiti règleman de kont. Li di gen de vil m mande règleman de kont, yo pa gen anyen pou yo ban mwen. Yo pa gen rekòlt. Yo pa gen yon fwi, yon mòso, yon baskèt fwi pou yo ban mwen. Lè sa a, sa k rive? Li di lè sa a tè a vin rejte nasyon an ki sou tè a. Li di lè sa a peyi a pral rejte, li gen pou l vomi nasyon an ki sou tè a si yo kontinye nan menm aksyon an. E se sa nou wè la k ap fèt nan gen de vil nou wè la k ap fèt ann Ayiti. Se pa yon fen pou Ayiti, paske Senyè a di l ap rekonstwi Ayiti. Li montre m l ap rekonstwi Ayiti. Men gon jijman k ap fèt. E l te di gon sekous li pral fè, gon operasyon l pral fè. Li pral koupe yon pye, l di. Li pral fè yon transfizyon de san, e li pral di, li te di l pral fè yon echanjman de san. E sa l te di. Echanjman de san e pa menm bagay avèk transfizyon de san. Sa vle di li pral retire san manman Ayiti, li pral mete yon lòt san ladan l. Tèlman san, gen san ki te gentan kowonpi, l di. Li di konsa nan Levitik, li di, 18, 25, li di konsa, li bay avètisman. Lè gen twòp imoralite, lè gen twòp abominasyon ki koze peyi a ap peche, moun yo kowonpi depi nan ti piti, Timoun yo pa gen kè ankò, pa gen konpasyon. Pratik yo, sa manman yo aprann yo fè, se sa. Y ap aprann disparèt sou moun, y ap aprann atake moun. Depi yo vini, yo posede. Depi m gen moun ki konn vin lakay mwen, espri a monte yo. Yo pa menm rann, yo kòmanse fè dè zaksyon. Yo kòmanse fè dè zaksyon mal, malfezans, san yo pa menm okouran. M te gen yon tan m te konn koud ti wòb e bebe, m te konn bwode yo vann yo. E lè sa, sa te fè m mal anpil paske m panse m te panse moun nan te konnen sa l ap fè. E m te konn rele sa the heirloom, yo rele sa heirloom baby gown. M te konn koud yo, vann yo, mete lace, e dantèl sou yo. Epi, yon fwa gon moun ki vini, m pote, alò m te pote bwat la ba moun nan. Li t ap gade wòb yo, pandan l ap gade wòb la konsa, epi men l fè konsa, e l chire rad la. Epi se lè l fin chire rad la, li rann, li vin nan li menm. M di, Senyè, m pa di l anyen, m di, o. Epi l di m, o, sa k pase? E pa l chire konsa wi. M pa t ko konprann se yon posesyon. Senyè a di m, se konsa. Li di lè moun yo vin kounye a la antre, ankre, yo marye avèk espri, yo vin kòmanse sèvi espri yo, espri yo gen kontwòl tèt yo. Se espri yo ki mèt tèt yo. Ki vle di gen de fwa, e m wè sa rive de fwa, moun nan gen bon entansyon, bon entansyon, l ap fè yon travay, l ap ede yon moun, men di fè ke moun sa pa nan menm kan avèk li, si se ou nan wayòm selès la, ou gen Sentespri de Dye sou ou, ou fè kontak avèk moun sa, otomatikman, moun sa pa kapab sipòte w. Otomatikman, si l pou l fè yon mechanste, se pa li menm k ap fè l. Se espri ki abite lan li a k ap fè l. Se konsa Senyè a te kòmanse fè m wè. Dam nan ap gade wòb la avèk tout admirasyon. E poutan li menm di l ap mete l, l ap ede m vann vre. E l te gen tout sensè, avèk tout sensèrite. Epi l rete konsa pandan l ap gade wòb, epi l menn fè konsa, m wè menn li fè tou, li chire rad la. M tèlman sezi, m mande sa sa vle di. E l pa menm rann li kont ke l te fè l. Alò, lè manbo a di konsa, sa espri a di l fè a, se li menm l ap fè. Li pa gen kontwòl sou sa. Paske se espri a, lè espri a detanzantan yo montre w vre espri a parèt, plen san nan bouch li, epi l ap di fanm nan, non, poko tiye l ban mwen. Kenbe l la toujou. M a di w ki lè pou fè sa w gen pou fè a. Sa se bagay sa a ke nasyon m nan ap sèvi. Nasyon, epi se fanm ki gen, e li parèt avèk yon mouchwa wouj nan tèt li. Imajine w, se fanm sa a, se espri sa yo ke nou menm nou vin bese devan yo, n ap tande, n ap chèche e konsèy. Li di konsa, lè sa a, lè nou rive nan pwen sa a, peyi a, tè a li menm kòmanse vomi nou. Li di pitit sa a, se pou l fè sa Espri a di pou l fè. Li pa t gen pitye pou pitit la. Se pa pwoblèm mwen sa, manman l pa t gen pitye pou li, se pa mwen menm k ap vin gen pitye pou li. Ti pitit la ap netwaye, l ap lave, l ap fè tout bagay. Lòt mesye a li menm kòmanse gen konpasyon. Espri a vini, li ba l yon sèl kout bagay nan vant li, fè l vomi san. Li di, se pitit ou l ye? Se mwen menm sa, lajan m mwen achte l. Satan, pèp ayisyen, se yon twonpè. Wayòm li pa gen anyen pou l ofri w. Wayòm nan vini pou l touye, pou l vòlè, pou l detwi. Se misyon n sa. Moun sa yo, msye, si yo te gentan konnen kisa yo ta pral pase nan men espri, yo pa t ap janm asepte kontra sa yo fè a. E menm lè moun vin devan yo pa kapab di, espri konnen yo pa mèt tèt yo, yo pa kapab bay lòt moun yo avètisman, pitit, men sa espri sa yo kapab fè. Gon fanm, li mouri kounye a la. Li te marye avèk yon espri ki rele espri ogou. M te antre Ayiti, epòk m te antre Ayiti, m ta pral nan priyè. Epi m di l konsa, poukisa ou pa konvèti? Poukisa pou rete, m ap eseye fè l konprann sa, nan kisa l ye. Li di Nadège, eseye m pa eseye. Li di menm legliz m pa kapab ale. Li di si m al kòmanse al legliz chak semèn, l ap vin, espri ap vin fè m esplikasyon wi, e lè l vini li fè m mechanste wi. Men sa dam nan di m wi. Epi l di, pitit, m pa kab pale. Se nan prizon sa a moun yo ye. E yo pa kapab di w. Yo pa kapab di w si w deside fè chemen sa a, ki sa k pral rive. Sa espri a kapab fè w. Li kapab ba w yon kout pwen jiskaske w vomi san paske w pa vle touye yon timoun. Li kab parèt ou pou l di w se lajan m. Se mwen menm ki te peye pou li. M fè sa m vle avèk li, si m vle bwè san l, si m vle touye l lè m vle, m ap fè l. On timoun, se pa on bèt non. Espri sa yo, travay yo se bay manti, twonpe pèp la, pran kontwòl. Lavi moun sa yo, se anba dominasyon demon an. Kèlkeswa sa l di yo fè, se sa pou l fè. Yo pa kapab di non. E sa ki mal la, yo pa kapab avèti lòt moun. Jezi dekri Satan kòm yon papa manti. Jezi di konsa, li se yon asasen. Depi nan kòmansman, li pa gen verite epi li bay manti selon nati li. Satan se yon sous ak orijin twonpri, ògèy, akizasyon, asasen. Se li menm ki kòmanse tout sa sou tè a. Se poutèt sa depi n al kote sa yo, y ap di w entèl ap fè w mal. Mari sa gon fanm, fanm sa gon mari. Sè w rayi w. Sa se wayòm sa a. Se konsa yo opere. Men, pèp ayisyen, Senyè a di gen anpil nan nou ki pran nan pèlen nou pa t konprann. Men gen nan nou se yon desizyon nou te fè. Men l pa two ta. Byenke li di konsa l montre m kòman li fè m wè kòman panse jan moun nan ye, menm lè yo ta vle tande verite a yo pa kapab, yo pa gen abilite pou yo tande verite a, pou yo wè limyè a, paske espri a avegle yo. Men l di m di nou jodi a, m ap li ekriti sa a ba nou. Li di, byenke nou pa gen dwa, nou gen dwa pa gen anpil tan pou nou tande l. Paske di moman espri a wè nou gen tandans pou nou ta kite, pou nou ta al fè yon lòt bagay, l ap touye nou. E gen anpil m tande dyab manje, se konsa. Yo tiye moun nan. Jezi di konsa, mwen vini pou m bay lavi e pou m ba nou lavi abondamman, avèk abondans. Nan Jan 10, 10. Bib la di pa gen okenn lòt non anba syèl la ki te bay nan mitan lèzòm ki kapab sove nanm nou. Sa a ou jwenn li nan Travay 4, 12 oubyen kòman an fransè Acte 4, 12. Pa gen lòt non. Li di pyè ke nou te rejte a, pyè ke nou di nou pa bezwen an, pyè nou di ki pa bon an, se li menm ki vin cornerstone, ki vin, se li menm ki vin pyè solid la, tès, mòso wòch solid la, se li menm ki kore kay la. Enben non l se Jezi. Li di mwen vini pou m padone, pou m sove nanm nou, pou m padone nou. M pa vin pou m jije nou. Jezi se yon dou sovè, li pa vini, li pa kankou dyab la lè nou fè yon bagay epi li vin tòtire nou, li vin fè nou mechanste. Li ba nou chans pou nou mande gras, pou nou rekòmanse. Li gen Sentespri li, ki yon espri de limyè. Li pa menm pouse kò l sou ou. Pafwa prezans Sentespri a gen tèlman dou, si w fè yon mouvman, l ale. Se kalite Bondye sa a ke m ap ofri nou. Se kalite Sentespri de Dye m ap ofri nou. Pou nou ranplase movèzespri sa yo ki fin anbome peyi Dayiti. Li di Bondye te chwazi Jezi pou pote chay peche nou. Se poutèt sa, lè l pral mouri, li di se mwen menm. M te kapab rele konbyen lejyon anj vin sove m, men m bay vi mwen. M sakrifye vi mwen. Dekwa nou menm, paske nou fèt depi sou Adan e Èv, depi lè yo te fin peche, yo pase peche a ba nou, de jenerasyon an jenerasyon. Se pechè nou ye. Men mwen menm k ap pale la, se pechè menm lè m tande vwa Senyè a, gen de bagay m ap fè. Senyè a konn di m yon bagay, m konn di, m konn kare m ap fè frekansite, m di, ou kwè se vre Senyè? Se pou montre nan pwen moun ki pafè sou tè sa a. Nou tout se pechè. Nou youn pa gen dwa jije lòt. Menm lè Senyè a fè nou gras, se gras li fè nou, e pa paske nou merite l. Alò, jodi a m vin ofri nou Jezikri. Jezikri le sèl wa. Li menm ki te mouri, li sakrifye vi l. Dekwa pou nou pa t bezwen fè sakrifis kabrit, sakrifis mouton oubyen poul pou peche nou. Men yon sèl sakrifis pafè, san vèse sa a, san sa a gen pwisans. E mwen menm m ap temwaye paske m konnen plizyè fwa lè movèzespri vini, fòs dyabolik vini, se sèl non m kapab rele, se le non de Jezi. Se le san de Jezi. E nan san Jezi a gen pwisans. Paske l pa t yon pechè. Se pitit Granmèt la ke l te ye, li vini, li mouri pou peche nou. Nan non Jezi, tout jenou gen pou flechi. Nou tout gen pou mete nou ajenou, tout lang gen pou konfese ke Jezi se Wa. Alò, se nou menm pou ki deside. Senyè a di gen nan nou ki pap kapab di priyè a. Paske espri ki sou nou an, espri ki mèt tèt nou ap gentan monte nou. Men l di si nan kè nou, nou wè mesaj sa a, nou santi nou vle sove, di priyè a nan kè nou, l ap tande nou. Paske l di lè nou menm lèzòm nou gade sou aparans, li menm li gade kè a. Li konnen nan sitiyasyon ke nou ye. Men sèlman se volonte nou sèlman. E desizyon sa a nou pa kapab pran n lè nou mouri. Se yon desizyon pou nou pran pandan nou an vi. Sa a se pa yon desizyon pèsòn moun kapab fè pou ou. Se ou menm pou ki deside ki bò w vle pase etènite. Ou vle al pase etènite avèk espri k ap fè w mechanste, espri k ap bwè san pèp la, espri k ap achte moun kankou bèt, espri k ap di w sakrifye yon timoun. Imajine ki bò l ap ye. Paske Granmèt la gen pou jije tout bagay. Tout espri, tout moun, tout nanm gen pou jije. Si se la w vle pase etènite, yon kote k pa gen pòt, ou pa kab sòti kou antre. E lanfè egziste, pèp ayisyen. Mwen moun ki pral mouri lopital, k ap rele cho pandan l fin n ap pale, n ap priye pou li, li kòmanse joure epi menm lè a li mouri, l ap di chalè, woy chalè, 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 l ap swe kankou boul depi li mouri, se mouri li mouri. Lanmò egziste. E lanfè egziste. Syèl la egziste. Pase m fè eksperyans, m wè anwo a. Jezi reyèl. Le sang de Jezi gen pwisans ladan l. Paske mwen menm, mwen la toujou, m an vi toujou. E pa t non lòt Bondye m te rele. E pa t non espri m te rele. Se le non de Jezi. Se le sang de Jezi. Han. Du moman ke w di le non de Jezi, le sang de Jezi, espri sa yo pa kapab kanpe. E pou yo kouri. E mwen menm m fè eksperyans kote gwo espri antre lakay mwen. Han. Se le non de Jezi, le sang de Jezi. Se non sa m vin ofri nou jodi a pèp ayisyen. Pou peyi nou an fè transfòmasyon an. Pou peyi nou, pou Granmèt la kapab lave tè a pou nou, pou l pa rejte nou. Li pwomèt nou l ap fè yon chanjman, l ap fè yon transfòmasyon Ayiti. Men pratik sa yo, li di si nou kontinye, nou pa gen chwa, li pa gen chwa. Paske l se yon Bondye, fò l, ki jis, fò l jije. Si nou tande m, nou asepte konfese Jezi kòm Sovè, konfese l e kwè l nan kè nou, e nanm nou a sove. Se Nadège ki vin pale avèk nou. Sa se dezyèm pati. Nan premyè pati a, Senyè a te di wayòm Satan se yon Yon wayòm mansonj, mantè, asasen. Se sa sèlman l vo. E poutèt sa, li toujou se manti l ap bay. Li pa janm gen verite. Si w wè l ap pran yon mòso verite, l melanje a manti. Ou pa wè sa l te di Adan e Èv? Li te di Èv konsa, èske se vre Bondye te di w pa manje nan tout fwi ki nan jaden an? Tandike Bondye te di, ou te gen dwa manje nan tout jaden an, eksepte yon sèl pyebwa, yon sèl fwi. Li menm li vini, li chanje, li di, èske se vre? Jezi di konsa, orijine nonm sa a, li pa kapab pale verite. Depi le kòmansman, se nati l sa. E sèvitè l yo, se nati yo tou. Se mansonj, se mantè yo ye, yo pa kapab di verite. E menm si yo ta vle di verite a, espri ap posede yo, ap di fè, se move pawòl la y ap di, se manti a y ap bay. Se san y ap bwè, se nanm ou y ap souse. Yo p ap janm di w verite. Rete ak gras Bondye, pèp ayisyen. Ariana deja ap fè bèl travay, ebyen fò travay espirityèl la fèt tou. Wi, nou tout n ap tande bèl mesaj, men fò travay espirityèl la fèt pou chanjman fèt. Rete ak gras Bondye.